Bonjou, bonswa la fami. Nou kontan antre lakay ou, m espere tout bagay anfòm. Gen anpil travay ki kòmanse ap fèt la pa bò kote lapolis, ministè travo piblik paske yo kòmanse debloke anpil zòn ki te sanse va. O nivo de Bèlè, San Fil, tou sa paske nou konnen wout sa yo te sanse koupe e akòz batay ki genyen ant mesye Maya, nèg Bèlè, tou sa. Donk, e zòn sa yo, popilasyon an, ansanm avèk chèf zòn yo, ebyen, yo mete barikad, donk yo mete yon va nan wout sa yo. Donk yo mete plizyè va nan wout sa yo. Nou sonje, e Bèlè, kòman zòn sa yo ye, sa vle di se yon seri de zòn, ebyen, pa gen pasaj, tout bagay bloke, e ke jounen jodi a la, dan la pèspektiv pou kapab pèmèt ke moun ki nan Bèlè, moun ki nan tout zòn sa yo, wè yon ti limyè Nwèl, wè yon ti bren bòn ane, yon ti limyè bòn ane, ebyen, popilasyon an de konsè avèk lapolis, ebyen, debare zòn sa yo e ministè travo piblik egalman, paske yo vini avèk dè zanjen, e le direktè de la polis li menm li prezan sou plas yon mannyè pou kapab ede e debloke wout sa yo e ke sikilasyon pral reprann o nivo de zòn sa yo, paske lontan mezanmi si yon nèg wap ou kanpe anba lavil la gon ri wi ki monte dwat sou Bèlè wap gade pou wè, wap gade se danva wap gade paske pa gen aktivite. Sitou lè w pran yon zòn bò katedral, e m ta kapab di gen anpil aktivite bò katedral. Men jounen jodi a la, si yon nèg ou pase nan zòn sa a, ebyen pa gen anyen ki ap mache. Donk sa ta vle di ke e inisyativ sa a ki pran pa bò kote gouvèneman an, pa bò kote popilasyon an, e se jis m ta kapab di se yon soulajman. Se yon soulajman pou moun ki ap viv nan zòn nan paske e pa bliye tou nan zòn Bèlè a gen anpil moun ki kite e zòn yo paske genyen batay ant nèg ame. Donk yo di ke lè bagay la bon ya tounen. Men jounen jodi a la a, m panse ke se yon pa de plis vè sa n ta kapab rele yon ti kras soulajman pou popilasyon an. E koute byen, yon ti kras soulajman n vle di, paske bagay la pa rezoud totalman. Ann fè yon ti analiz kounye a, lè wout yo debloke, èske nou pa ta ka di tèt nou, ou p ap met yon ti apse sou klou? Dan la mezi ou ta sipoze genyen sa n ta kapab rele prezans konstant de la polis nasyonal. Paske si wout la debare jodi a la, epi demen si Dye ve, batay pete. Donk wout la ki debare an, li pral sèvi sa n ta kapab rele yon chemen fasil pou lòt gwoup gang ki anfas la. Si pa genyen prezans lapolis chak jou, sa vle di batay la kapab kontinye. Tande byen wi, eseye konprann sa m ap di nou an. Lè wout la debloke, sa pa vle di ke se nèg ki t ap batay yo, bandi ki t ap batay yo, yo fè lapè pou otan. Si pandan wout la debloke la, epi nèg Babekyou yo ap pase sou wout la, donk nèg Bèlè yo p ap tire? Se sa pou n konprann nan wi. Donk wout la debloke, se pa lapè ki fèt. Non men kounye a la a, on moun ki ap pase nan zòn nan, kòman l pral ye? Èske kounye a la si yon nèg w ap pase nan zòn kote Babekyou a, yo ta sispèk ou se moun Bèlè, yo p ap touye w? Èske on moun w ap pase sou Bèlè, on senp sitwayen yo ta sispèk se ta moun Dèlma 6, ki sa k ka pase? Se konfyans sa a popilasyon an bezwen. Debloke a se youn, men tout sa k ap vini aprè yo se lòt. Paske kounye a la, premye bagay pou di tèt ou, a zòn nan debare, si nèg yo ap goumen papa, nèg yo jwenn espas pou youn pote boure sou lòt. Paske lè l te bare a, te gon krentif pou nèg pa twò pote boure. Kounye a la, kòm li debare, kisa lapolis pral fè? Oubyen m pa konnen kisa gouvènman an pral fè kòm swivi pou ke lè machin yo ap pase nan zòn sa a, ebyen nèg yo pa sòti kote yo sòti pou yo vin fè kidnaping. Ou pa konprann? Paske gen anpil nèg ki kapab pwofite de zòn sa yo ki debloke, epi sa w tande a la a, y al mete chalè nan zòn yo. Donk m panse ke gen anpil bagay ki rete ki pou fèt aprè sa. Menm lè sa k fèt la se yon bon bagay kanmenm, men tout sa k rete ki pou fèt yo, m panse ke fò l ta nan imajinasyon mesye yo, paske n gen tan dekri tout sa ki ka rive. Pou Vilaj de Dye, mwen m panse ke e nan ti kout antretyen sa nèg yo te fè avèk chèf polis la, li pral pale pandan 3 minit, mwen m panse ke kesyon sa yo t ap evoke l kanmenm, paske Kesyon vilaj la, nou poko konnen kòman bagay la ap fini. E ou wè tout plan sa ki te gen jodi a la, se yon plan vilaj li te ye. Se vilaj la ki te an premye. Fòk yo te debloke vilaj anvan. Donk, jounen jodi a la, èske n ap asiste ak yon travay tchake pa bò kote lapolis? Ou kòmanse yon kote, ou poko fini l, w al pran yon lòt kote. Bon, antouka, e pou vilaj la, e direktè a sanble, dans les coulisses di, l ap batay, l ap redouble defò, yon mannyè pou kapab fini ak koze vilaj la, pou moun kapab viv an pè nan zòn nan. Ann tande deklarasyon Léon Charles pa rapò ak travay sa a ki mennen jodi an, debloke yon seri de zòn ki te gen var ladan yo, nan Bèlè, nan Sanfil, nan tou sa, epi pèmèt ke aktivite a li reprann pou moun yo kapab respire mye pandan fen ane a. On écoute et on regarde Léon Charles. Oh, solèy la. M bon la, m bon la. Ok. Ok. E nou an dirèk depi Dèlma 18, nou konnen yon kòtèj, sa fè gen 3, 4 mwa depi nou kapab di zòn sa li bare pa rapò avèk plizyè e nou kapab di de jèn ame ki t ap afwonte. Jodi a nou kapab di 20 desanm nan la, lapolis entèvni anndan Bèlè pou wè kòman te kapab mete lapè, kreye e pèmèt sikilasyon fèt. Nou ansanm avèk plizyè gwo otorite la, wo kòmandman. E m pa konnen, e dirijan kòman ou ye, e nou la nan kad Dèlma 18 an, nou konnen. DG Léon Charles. Mèsi. DG Léon Charles, nou la sou chanèl moun ap fè bon depi Kanada. E kòman ou kapab eksprime e gwo batay sa ki t ap fèt anndan Bèlè e jodi a nou wè lapolis met pye l atè e nou konnen sa fè lontan depi zòn sa li bloke. Ok, nou la pou nou akonpanye popilasyon zòn nan Dèlma 18, Bèlè. Nou pa la pou nou vin fè afwontman, nou la pou nou akonpanye pèp la, pèp Bèlè, pèp Dèlma 18, pou yo ka pase yon bon fen lane. Donk nou envite tout moun zòn sa a, mete ansanm avèk lapolis, pou lapolis fè travay li, pou ke tout moun ka santi yo an sekirite. Ok, DG Léon Charles, pèmèt mwen koupe w, nou se yon medya entènasyonal. Dabitid lè n fè emisyon nou gen 50 mil moun, 60 mil moun. Gen anpil moun nan dyaspora ki te bezwen rantre pa rapò ak fenomèn kidnapin nan, fenomèn ensekirite a. Yo, ou konnen ane pase te gen peyi lòk, yo di yo pa t ap ka rantre. Men ki sinyal ou kapab voye ba yo? Nou konnen gen anpil sinyal, nou wè Vilaj de Dye. Men kisa ou kapab di yo pandan e rès jou sa k rete, nou konnen e pou fèt fen dane a, pou yo ta rantre lakay yo? Sinyal la voye deja, e avyon ap rantre chak jou, otèl yo full, wòl nou se asire dyaspora a, yo nan kapital la, yo nan peyi a, lapolis la ap fè tout sa l kapab pou l kreye yon sitiyasyon de sekirite pou yo kapab enjoy fèt de fen dane a lakay yo. Mèsi bokou. Ok, e DG Léon Charles, e kesyon pa m nan, e se kisa li ye? Alò, e kòm etan nou wè, e menm jan konfrè an lan sot di l talè a, wout sa se yon wout ki pratikman bloke depi plizyè mwa. E jodi an la, nou debloke l, e se yon kontantman tou, pèmèt nou di l konsa, nou wè yon flòt e polisye akonpanye de ou menm, DG Léon Charles, ap pase e nan wout Sanfil, e nou kapab di Bèlè, Dèlma 18. Alò, èske inisyativ sa se sèlman pou jodi an? Paske nou konnen anpil fwa, lè yon batay ap mennen, sitou sa k ap fèt nan Vilaj de Dye a, gen anpil medya ki toujou di ke se show biznis k ap fèt. Èske aprè nou fin debloke zòn Sanfil, ki dispozitif nou pral mete yon fason pou wout sa li pa bloke anouvo e moun k ap mete latwoublay ki toujou bloke l swa pou yon rezon pou yon lòt, ki bon desizyon nou menm n ap pran bò kont moun sa yo? M ap fè yon rektifikasyon pou ou, lapolis lan pa debloke. Se popilasyon zòn nan ki deside debloke e lapolis lan avèk travo piblik akonpanye yo. Se yon travay k ap kontinye fèt avèk popilasyon zòn nan e jodi an nou ouvri vwa a avèk popilasyon pou tout moun ak sa a, tout popilasyon an itilize l e nou vle di sou kòmandman nou, sèt afè de 2, 3 moun deside bloke tout popilasyon an, nou p ap tolere l e nou mete tèt nou ansanm avèk popilasyon Sanfil, Bèlè, tout zòn sa a pou ouvri aksè sa pou biznis, pou aktivite timoun kapab sikile, tout aktivite yo fèt nòmalman. Èske nou ka atann avèk yon komisarya e polis nan Bèlè? Genyen deja, n ap ranfòse yo e se popilasyon ki pral fè travay la avèk nou. Ebyen ok, mèsi. À tout à l'heure la famille pour d'autres émissions, mais en attendant, si vous regardez pour la première fois, mande ak zanmi w, fanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl la et n'oubliez pas de nous donner le pouce bleu, sa ap fè nou anpil plezi, c'est juste pour nous dire que vous appréciez le travail la famille. Merci.